Mwen se Annie Eva Saint-Aimé Rousseau, yon jèn fanm antreprenè depi 6 lane. Yo toujou atribye reyisit yon moun a reyisit pwofesyonèl li, san ke yo pa pran an kont epanouisman pèsonèl moun sa ki ap pèmèt li viv yon vi ki ekilibre. Nan sans sa, mwen kreye Feeling Good Academy ki se yon biznis k ap fè pwomosyon pou byennèt. Nou ede kliyantèl la pran konsyans de enpòtans byennèt li e ba l kapasite pou l pran l an chaj. Pou n rive fè sa, nou òganize plizyè aktivite regilyèman tankou rezotaj pou konekte plizyè moun nan divès sektè nan peyi a pou pèmèt yo aprann, enspire youn de lòt epi devlope kapasite lidèchip ak lespri biznis lakay yo. Nou fè seyans coaching sou lavi familyal, devlopman pèsonèl, lanmou pou tèt yo ak oryantasyon pwofesyonèl. Prensipal piblik sib nou se jèn yo ak fanm yo. Nan Feeling Good Academy nou kwè envesti nan epanouyisman moun ap pèmèt nou gen de sitwayen ki ap pran inisyativ pou fè enpak pozitif nan devlopman peyi a.